Nou prale nan Jan premye, pa vre? Èske l pa la? Fò n avè m, Bondye beni n. Fò tout moun gade m lè m ap pale. Pa met tèt ou atè. Epi m pa vle moun ap tchat. Pandan mwen te sou chèn nan, m t ap swiv sa, gen moun ki t ap tchat. Bondye beni w. Amèn. Yo t ap tchat anndan legliz la. Ou la avè m? Amèn. Fòk ou tande lapawòl. Jan chapitre premye. Ki vèsè w gen ankò? Vèsè 12. Jan chapitre premye vèsè 12. Si m li vèsè 13 la, pa gen pwoblèm pou ou? Vèsè 12 e 13. Tout moun pran Bib yo? Bondye beni nou. Tout moun pran Bib yo. Bondye beni w. Kote a pa gon pakèt moun ki pa gen Bib. Tout moun ki jwenn Jan premye vèsè 12 e 13 fè yon ti kan pou mwen. Tout moun ki jwenn Jan premye vèsè 12 e 13 fè yon ti kanpe. Tout moun ki jwenn Jan premye vèsè 12, 13, fè yon ti kanpe. Mwen wè konbyen moun ki ban m manti la. Bon, nou pa jwenn li, kanpe. Bondye beni w. Yo pa jwenn li, yo kanpe. Nan kisa yo jwenn li? Moun ki kanpe san Bib yo, nan kisa yo jwenn li? Di tout moun ki jwenn li kanpe. M wè yon pakèt moun kanpe san Bib. Nan kisa yo jwenn li? M ap li pou ou. Mais à tous ceux qui l'ont accepté, petèt nan vèsyon pa w la di à tous ceux qui l'ont reçu, pa vre? Di mais à tous ceux qui l'ont accepté, à ceux qui croient en son nom, Elle a donné le droit de devenir enfants de Dieu. Frè Paul a di, il a donné le pouvoir, pa vre? Puisqu'ils sont nés non du fait de la nature. Kòman di nan vèsyon Louis Segond lan? Non du sang. Non du sang. Ok. Puisqu'ils sont nés non du fait de la nature, ni par une volonté humaine, ni par la volonté d'un mari, mais qu'ils sont nés de Dieu. Èske moun ka li l an kreyòl pou nou? Men sa ki te resevwa li yo, sa ki te kwè nan non li, li ba yo pouvwa pou vin pitit Bondye. Amèn. Yo pa t vin pitit Bondye jan sa fèt pami lèzòm sou latè. Ok. Paske sa pa t sòti nan espri nan sa chè. Ok. Ni nan volonte lèzòm, men se nan renmen Bondye Papa l. Ok. Mèsi. Nou kapab chita. Kiyès ki te papa yo? Bondye. Kòman sa te fèt? Ansent yo te ansent, yo te fèt pitit Bondye? Hein? M swete ke ou prete m atansyon, ou menm ke nou ka pase 2 minit ansanm, ke ou prete m atansyon. Èske w la avè m? Konbyen moun ki pwomèt mwen sa aswè a? Pa gade moun ki bò kote w la, bliye si gen moun kote w. Sèlman gade nou. Bondye beni w. Bondye beni w. Aswè a nou vin pote yon demanti fòmèl avè sa tout moun konn ap di. Oubyen avè sa ou konn abitye tande. Bondye beni w. Kisa yo konn ap di? Anpil moun di tout moun se pitit Bondye. Si yo pa pitit Bondye, yo mande w kisa yo ye. Èske legliz la la avè m? Vòlè di w se pitit Bondye. Moun ki nan plas la, li di w se pitit Bondye. Moun k ap pale moun mal, li di w se pitit Bondye. Bondye beni w. Kontrèman avèk sa moun ap di, nou vin di w aswè a, se pa tout moun ki pitit Bondye. Paske, moun yo ap di tout kote, yo di w tout moun, yo se pitit Bondye. Men, nou vle di w non. Tout moun pa pitit Bondye. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Moun se vini ou vin pitit Bondye. Ou tande sa m di w la? Dayè, ou pa fèt tou pitit Bondye. Pa panse ke, pa egzanp, pa panse ke m avèk madanm mwen la, m te di se madanm mwen k t ap dirije la. Timoun mwen yo pa pitit Bondye paske yo pitit mwen avèk madanm mwen. Èske legliz la tande sa m ap di la? Yo pa pitit Bondye paske yo di manman yo se yon dam ki konn ap dirije, papa yo konn ap preche. E sa fè timoun nan gon lè li rive, li bezwen resevwa Kris kòm sovè pèsonèl li. Bondye beni w. Li menm menm, li dwe kanpe pou l konfese, pou l pran Kris oserye. Zavè tout jèn gason wè k ap grandi, oubyen paske w te fèt anndan levanjil, ou jwenn manman w legliz, papa w legliz, ou potko janm fè yon ak de fwa, ou potko janm fè yon deklarasyon ke w pran Kris oserye, ou menm menm ou dwe fè l. Paske pitit Bondye ou pa eritye nan manman a papa. E kay manman a papa kite pou pitit. E tè, byen, manje, byen latè, machin, an m ta pran ankò, avyon, tout sa w konnen yo te posede. Depi w wè papa w ap travay ou eritye yo. Èske w la avè m? Men pitit Bondye ou pa eritye nan manman a papa. Si yo te eritye nan manman a papa tout pitit pastè te kretyen. Avè nou m ye, avè nou m ye, èske nou avè m? Tout pitit pastè ta kre, tout pitit dam misyonè ta kre, tout moun ki fèt anndan legliz ta kre. Ou pa pitit Bondye paske w fèt anndan legliz la. Ou pa pitit Bondye paske w batize anndan legliz la. Ou pa pitit Bondye paske w marye anndan legliz la. Ou pa pitit Bondye paske w gen 50 an anndan legliz la. Men w pitit Bondye paske ou asepte Kris. Tout moun wè Kris ap viv nan. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Paske tèm nan di, èske ou se pitit Bondye? Èske e pa sa l di? Si w pa pitit Bondye, pitit kiyès ou ye? E kòmsi m santi gon soutèm k ap vin sou kè m, mwen vle lage l. Bondye beni w. Si w pa pitit papa w, se pitit vwazen an. Èske legliz la la avè m? Si w pa pitit mesye marye a, ou pa pitit papa w, ou se pitit vwazen an, vagabon an, deyò a. Èske w la avè m? E l ap fò difisil pou pitit papa w pou w pa sanble ak papa w. Ou gen dwa pa gen menm koulè ak papa w, men w ap mache tankou papa w. Ou gen dwa pa pale tankou papa w, men w ap aji tankou y ap wè gen yon resanblans nan ou. Men depi w pa eritye anyen lakay papa w, ou chache papa w, ou se pitit vwazen an. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? On ne se moque pas de Dieu. Ou pa ka twonpe Bondye. Swa w pitit Bondye oubyen w pitit Satan. Èske w la avè m? Kounye a ou pral di sèvitè, kòman yon moun fè pitit Satan? Èske Satan konn fè pitit? Bondye konn fè pitit? Kote w te pase w te wè Bondye ansent li fè yon pitit? Si Bondye pa konn fè pitit, Satan pa konn fè pitit tou. Si Bondye konn gen pitit, Satan genyen pitit. Jezi Kris rive nan Jan 44, li di, gade, m pral fè nou konnen kiyès ki papa nou. Jezi Kris. Li di, m ap fè nou konnen kilès ki papa nou. Paske se Satan ki papa nou, paske Satan se papa nan bay mantò. Depi w ap bay mantò, se pitit vwazen w ye, pa pitit papa w. Èske w la avè m? Ou pa pitit nèg kay la, madanm nan pran zoklo. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? E sa fè gen anpil moun ki panse, piske yo nan tèl relijyon, yo se pitit Bondye. Manti! M gen yon pwoblèm avèk anpil isit, gen anpil ki rayi m, m pa gen pwoblèm avè yo. Lè yo vini, yo sot Ayiti konsa, wi, m te batis. E sa fè gen anpil ki pran move kou lòt bò a, otra banda. Piske yo te batis, batis asepte yo viv nan malpwòprete, yo vin nan batis la pou batis asepte yo vin nan malpwòprete. Si batis asepte w nan malpwòprete, Labib pa asepte pitit li nan malpwòprete. Si Nazareyen asepte w nan malpwòprete, Labib pa asepte w nan malpwòprete. Ou pa dwe viv selon larelijyon, men w dwe viv selon lapawòl de Dye. Èske legliz la la avè m? Larelijyon asepte w plase. Larelijyon asepte w divòse. Larelijyon asepte w vòlè. Larelijyon asepte w chanpèl. Larelijyon asepte w manbo. Men lapawòl de Dye di non. Non. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes. Paske w fè anpil tan nan larelijyon, ou pa janm chanje. Men kou w pran Kris, ou chanje. Se yon kesyon chèche, chèche vwazen an, al kay vwazen an. Ou pa ka pitit Bondye pou pa sanble a Bondye. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Enben, lè Jezi Kris parèt, gade, tout sa k pa vle pitit li yo, yo kanpe anfas. M ap di w byen, fò w louvri zye w. Si w ap preche la parole de Dieu, yon moun menm kote avè w gen pwoblèm avè w, se yon prèv ki montre l pa pitit Bondye. M gen dwa pa renmen karaktè w, men sa w ap preche m nan m dwe renmen l. Paske se la parole de Dieu. E si m renmen sa w ap bay la, ou menm m ap renmen w tou. Paske levanjil pa depann de figi, levanjil depann de jan m ap preche l, èske m ap viv li. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Wè, gon pakèt moun ki pran taso. Kòman yon moun ta di w l kretyen, li kretyen Ayiti, li vini gen 1 an li poko wè legliz mache? Li pa gen yon bib. Bon, gon pakèt, gade, gon pakèt malpwòpte k ap pase anndan legliz. Veye zye nou sou yo, m ap di w kisa yo. Jèn gason an vin legliz, l ap sèvi Bondye, l di w se kretyen, se sesi, l ap fè plan pou l voye mennaj, pou l voye chèche mennaj li Ayiti, bon l pa fè plan pou l marye avè l anvan l vini. Bondye beni w wi. Depi w wè l voye pran l, se pa kay pastè a, l pa fè plan, li gen dat maryaj li, l mete l kay yon sèvant ki gen karaktè, pou l di, ey ou p ap sòti avè l non, w ap tann mwen maryaj, vòlè nan.